Hello mes amours, kòman nou ye? M espere n anfòm gras a Dye. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare marinad. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Yon gran mèsi pou nou mes amours. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou. Pou m prepare marinad mwen an, la mwen genyen yon dlo vyann, ok, ki se yon dlo vyann poul. Ok, mwen pa te mete dlo nan vyann nan pandan l t ap bouyi. Lè vyann nan fin bouyi, mwen annik retire dlo a. Ok, mwen genyen pwav, mwen genyen piman, mwen genyen poud zonyon avèk lay, mwen genyen farin frans, mwen genyen ji sitwon. Si toutfwa ou gen zoranj si, li ankò pi bon. Ok, kòm mwen pa gen zoranj si, m ap itilize sitwon. Mwen genyen bikabonat, mwen genyen pèsi, mwen genyen epis blende. Ok, m ap vide farin mwen an nan bòl sa. Kounye a m ap vide bikabonat mwen an. Farin mwen an te deja pase nan paswa. M ap mete yon ti pwav. Ok, m ap mete yon ti piman pike. Ke m gen timoun ki pral manje ladan l, mwen p ap pike l, ok. Kounye a m ap mete yon ti poud zonyon avèk lay. M pa prezante nou sèl, se lè m fini itilize dlo poul la, mwen pral goute pou m wè èske m ka met sèl ladan l. Ok, kounye a m ap melanje tout sa mwen mete nan farin nan. Ok. Epis blende a. Epis mwen an gentan gen magi ladan l. Ok, mwen p ap mete magi ankò paske m pa manje twòp magi. Anplis, dlo poul lan gen magi. Ok. Kounye a la, m ap vide ji sitwon m nan. M ap melanje yo ansanm. Ok. Kounye a, se kounye a mwen pral goute pou m wè èske m ka met sèl ou pa. Ok. Wi, m ka mete ti sèl. M ap melanje l. Kounye a la, m ap vide nan farin mwen an. Ok, mes chéris. Ok. Bwase farin nan. Bwase l. Ok. Avan m fin bwase l, m ap vide pèsi a. Mwen renmen pèsi nan marinad. Ok. Kounye a la, m ap bat li ansanm. Ok mes chéris, se konsa mwen pral fin bat marinad lan. Lè m fin bat li, n ap wè. Ok mes amours, la mwen fin bat marinad mwen an, nou wè. Li pa twò di, li pa twò dlo. Ok, se konsa ke mwen renmen bat marinad mwen. Ok mes amours, jan n ap gade la, mwen mete lwil mwen cho. Ok, pou m kapab kòmanse fri marinad la. Lwil mwen an deja cho, kounye a m ap mete. Ok, nou konnen deja depi nou mete marinad nan lwil ki twò cho, anndan l p ap kwit, deyò a ap boule. Mwen wè jan yo monte nan lwil lan. Mwen pa mete twòp twòp bikabonat, men ou konnen fòk marinad lan leve nan lwil lan. Ok mes chéris. Se konsa marinad mwen yo ap fri. Ok. Ok mes amours, sa se lè m vire yo. Ok. Men rezilta marinad mwen an, ok. Nou kapab wè jan l soti vrèman bèl, li soti sèk, li vrèman gou tou mes chéris, ok. Se konsa yo soti. Nou ka wè m pa fè yo tèlman gwo paske m renmen lè marinad mwen byen kwit, m asire m ke li pa kri, ok, andan l soti byen kwit. Ok mes chéris, se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Pa bliye bay yon like, kòmante, di sa nou panse de jan m prepare l lan. Pataje pou mwen silvouplè. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye. Mwa.